Bonjou, bonswa zanmi Lopez TV yo, jan wap gade l sou ekran w la, nèg Arab la ki se gwo militan politik sa te pase sou baz Vètyè kote nan pasaj li, li te tou pwofite fè yon ti pale avèk yon bòs pent e yon atis pou felisite l pou travay li. Nou pral kite w li, tande enpresyon Arab kote li tap koze, li tap tou ankouraje atis la pou bèl travay ke li fè. Ann swiv avèm. Jodi a nou pase sou plas Vètyè kote nou konnen Arab. Nou pa te ka pa vin vizite moniman istorik nou yo, men se konsa tou nou jwenn yon pakèt jèn ki se atis k ap fè moniman yo, kòmsi yon touris, yon ayisyen, yon etranje tou ki ta vizite espas Vètyè, li di yon jèn gason ki gen metye sa nan men w, ou se yon gwo atis ke m te ka di. Ou se yon ewo. Si w ka kopye moniman istorik yo epi ou fè l, sa montre ke ou se yon bèl atis. Kòm mwen wè an Ayiti yo pa janm felisite sa ki bon tou. Yo toujou prè pou yo onore moun k ap fè sa k pa bon. Ann pran egzanp yon jèn gason konsa ta kreye yon paj YouTube kote l ap kreye moniman sa yo, gade Vètyè, gade moniman Vètyè, e Baryè Boutèy, la se Vètyè, se Baryè Boutèy, yon pakèt bèl moniman, nou wè Sen Jak, nou wè Kanto, men kat, men kat vil la, men lil la ke y ap rele zile a, men ni. Eske nou wè l? Te di yon sitwayen ki fè kalite travay sa, mwen sipoze ba l love la. E m panse lè nou vini sou plas Vètyè, mache avèk ti monnen, mache ak yon ti mwayen pou n ankouraje mesye sa yo pou achte youn mete lakay nou. Paske mwen menm ki vin la, se ak yon fyète pou m ap gade yo k ap travay. E m felisite nou mesye pou kouraj nou. E wout nou fè a se yon wout ke m panse jenès la ka kopye sou nou. Ti jèn k ap vini yo ka kopye sou nou. Paske m wè kounye a lajenès pa gen lekòl pwofesyonèl pou yo. Petèt ou menm sou tan pa w la ou te jwenn lekòl pwofesyonèl, ou te jwenn moun kiltirèl yo ki te ede nou pou nou te aplike sa. Kounye a pifò ti jèn yo se kenbe zam, se fè mal. Itilize ti jèn yo, wi, se kenbe zam. Lekòl pwofesyonèl menm ou ta renmen gen? Vwala. Mwen konnen INF, INF. Gen anpil jèn ki anvi aprann sa, men pa gen mwayen, pa gen posiblite. Pou ka di tout bagay prèske pase sou menm atelye an, pou m te fè èv mwen, m te prezante se pa yon kap ayisyen la nòmalman. Men lè m fin tande gen lè pou Pòtoprens, mwen m pèdi tan, mache desann wout aprè tout bagay sa, m ap chache yon demann. Lè m resi jwenn yon dam yo rele madam Elsa Brisson. Li di se li ki finanse bagay sa yo, pwojè sa la. Fi a di m li pa konnen de bagay sa, li jere sa lontan. Pa kont, se yon pwojè ki ta dwe souple m pou li, pou pran sant la. M te vle fè sant, bon, fini atizan, yon jèn enterese te ka vin aprann li, si pa gen kote pou dòmi, li te ka dòmi la, li ka pran fè tout tan l la. Epi, bon, men nou wè kote pwojè a, men nou lè n ap travay, m panse ke ou pa t pran yon bagay pwofesyonèl jodi a la pou defann tèt ou, ou pa konn si w pa t ap nan menm pozisyon avèk nèg ak zam yo. Jodi a se sa. Olye yo ba nou lekòl, yo bay ti jèn yo zam, yo fè yo rayi pwòp frè yo, pwòp sè yo, mete yo anfas frè yo, sè yo, lè eleksyon. Men, m panse ke yon gouvènman k ap pou peyi, fò l kreye dè lekòl atizanal, lekòl pwofesyonèl, pou timoun yo aprann, pou yo devni, pou yo ede tèt yo demen si Bondye vle. Mèsi, se te yon reyèl plezi, mesye. M pa konn si w ap di de mo tou. Yeah, m t ap di de mo. Bon, totalman, mwen menm m toujou ap panse a lòt jenerasyon. Sa vle di timoun k ap vini dèyè yo, m panse a yo anpil. E se sa ki koz, ki fè mwen menm, m jis kenbe atis lan pou m ka kontinye wout la. Men atravè mizik ke m fè, m fè mizik tou, m toujou ap pale de lòt jenerasyon sa k ap vini dèyè a. Paske jenerasyon sa m wè se yon jenerasyon ki sanse dekwoule, li efondre. Men fòk nou fikse zye nou sou lòt jenerasyon yo. Non pa m se Pierre Louis Guito. Nou gen atelye penti nou o Kap Ayisyen ki se Baryè Boutèy. E se atelye penti nou, se sa yo nou pwodui, èv sa yo. Sa vle di ou menm ki ta bezwen yon èv konsa, enben w ap ka kontakte nou epi n ap ba w sèvis. lajenès, jenerasyon ki la, tout pèp ayisyen an jeneral, sispann rete dòmi sou rèv Jean Jacques Dessalines an. Nou menm fò n fè revolisyon pa nou an. Fò n ekri istwa pa nou an. Se moman an sa pou nou pwofite fè l. Revolisyon se sa l ye. Jodi a se 18 oktòb, a 2 zè la, 19 novanm, eskize m, a 2 zè la m pral choute mizik revolisyon ki gen pou fèt la. So m panse ke si n al sou Facebook, n ap, pandan sou YouTube, n ap jwenn mizik la, tit la pral soti la. Revolisyon an p ap kanpe, fòk nou kraze sistèm sa. Fòk nou chanje, fòk nou chavire sistèm peze souse sa. Fòk nou kraze sa paske nou menm nou pa ka wè sa. Nou pa zonbi, fòk nou leve kanpe. Dènye mo m t ap di, mèsi pèp ayisyen, Ayiti pa ka peri.